Foyer Bible ap envite w swiv Ann Koute. Ann Koute se yon ti emisyon tou kout k ap dire kèlke minit. L ap ede w konprann lafwa w ak Legliz Jezikri a pi byen. Sali nou tout ak nou chak. Se zanmi nou Monique Thomas k ap pote emisyon sa a pou nou. Sijè nou se, Jezi di l ap jwenn glwa li nan sen yo. Jezi pwomèt nou l ap jwenn glwa li nan sen yo. Ki sa l vle di pa la? Jezi pataje don li genyen yo avèk moun pa li yo. Se konsa tou, lè Jezi ba nou yon don, se pa pou tèt nou sèlman l ba nou l, li ba nou l pou nou mete l osèvis lòt yo pou byen komen. Se sa Sen Pòl di nan 1 Korentyen 12 vèsè 7. Nan 1 Korentyen chapitre 12 vèsè 7, Sen Pòl di ke nou chak gen on don, men se pou litilizasyon komin. Sa vle di, si mwen menm jodi a m gen don de la parole, se pou m mete l o sèvis de legliz. Si ou menm ou gen don lapriyè, se pou w mete l o sèvis de legliz. Kèlkeswa don Bondye fè w kado, se pou w mete l o sèvis kominote a, kote w ap evolye a. Se pou sa, bon, Jezi ba ou don l yo. E se sa k fè tou, li pataje sa li genyen avèk nou, se pou travay li a ka kontinye avanse, se pou nou menm nou kapab kontinye evre atravè Jezikri. Jezi di, se menm jan an tou, Jezi di ke tout sa l ye se Papa a, se Papa a ki aji nan li, se Papa a ki, dayè li di sa wi, li di ke pa kwè nan li men kwè pito nan zèv li yo, paske zèv li yo se nan Papa a yo sòti. Sa vle di ke, e se sa k fè, lè nou li nan Jan 14, 13, n ap wè Jezi ki di ke nenpòt ki sa nou mande nan non mwen, l ap fè l. Nou mande Papa a nan non l, l ap fè l pou Papa a ka jwenn glwa nan Pitit la. Papa a jwenn glwa lan Pitit la. Sa vle di, lè w di Jezi mèsi, lè w louwe non Jezi pou sa li ye nan lavi ou, se Papa a ki jwenn glwa a. E glwa a al jwenn Papa a dirèkteman nan Pitit la, paske zèv Jezi yo se zèv Papa a. Se konsa tou, lè Jezi mete zèv pa l yo nan nou menm, nan nou menm, epi nou menm tou nou mete, nou fè zèv sa yo pwodui pou lòt moun, ebyen se nòmal ke Jezi ap jwenn glwa li nan nou, nan nou ki mete nou o sèvis Bondye, nan nou menm ki toujou fè nou dispoze ak disponib pou nou kapab fè, kontinye fè zèv Bondye yo grandi. E se sa k fè Jezi di l ap jwenn glwa li nan nou. Imajine w ke w mande yon sen lapriyè pou ou. Nan ribrik nou gen sou sen yo deja, nou deja di se kisa yon sen ye, se yon moun k ap fè volonte Bondye, depi jou l konvèti jiskaske l mouri pou l kapab sanble avèk Bondye. Men tout sa ke moun sa a ap fè atravè nou, atravè lòt moun ki bò kote l yo, se zèv Bondye k ap reyaji nan moun sa a. Se sa k fè, ke yon moun vin mande m priye pou li, ke yon moun mande on sen ki pase devan deja, ki ale bò kote Jezikri, mande, priye pou li. Se gras, epi moun nan egzose apati de priyè nou yo, se gras Bondye k ap aji nan nou menm. Paske, pa egzanp, lan priyè dentèsesyon, lè Jezi di, lè Labib la di ke si yon moun wè frè l komèt yon peche ki pa mennen nan lanmò, qu'il prie, Dieu donnera la vie à ce frère, lè sa gras la se pa moun nan ke l pase pou l rive jwenn frè a. Gras la se pa moun nan l pase pou l rive jwenn frè a. Se sa k fè, otomatikman moun nan li menm, li mete ansanm avè w pou l mande Bondye yon bagay, ebyen, bagay la li vin gen plis fòs. Otomatikman li gen plis fòs, priyè a vin gen plis fòs bon, devan Bondye, paske nou tout mete ansanm pou n mande Bondye yon bagay, ebyen sa nou mande a vin gen plis fòs nan zye Bondye. Se nòmal aske bon, lè Bondye reponn nou, ebyen gras la li pase pa mwen menm pou rive jwenn ou. Ebyen gras la pase atravè sen yo. E se sa k fè Jezi ap jwenn glwa li nan sen yo. Se pa neglije mande Jezi gras li atravè lòt moun, fò l fè lòt moun ede nou priye, e mande m tou. Pa egzanp, si w mande m pou m pataje le don de la parole avè w, m ap ba ou li, m ap pataje l, m ap di fòk ou gen prensip, fòk ou fouye Labib ou, fòk ou e viv avèk Bondye, m ap ba w tout jan pou jwenn don gras ke Bondye ban mwen an pou m transmèt ou l. Sa vle di si w mande sen yo pataje gras Bondye te ba yo avèk ou, y ap fè sa dan lafwa, dan lafwa, paske nou tout ini nan lafwa, nou tout fè on sèl dan lafwa. Se sa k fè, kòm sèvitè Bondye, kòm renmen Bondye, kòm moun k ap sèvi Bondye, fòk nou toujou fè efò pou nou rete kole sou sa Bondye mande. Fòk nou toujou fè efò pou nou grandi nan lafwa, pou nou mete zèv Bondye yo an aplikasyon, paske zèv Bondye yo, yo enpòtan, zanmi oditè, pou nou grandi, non sèlman pou nou grandi, pou nou gen pi bon lafwa, pou nou kole sou Bondye plis, men lè zèv nou yo antre an aplikasyon, Bondye ap jwenn glwa li nan nou menm tou, paske lè yon moun di ke, pa egzanp, ou bon, sè Monik bon, oubyen sè entèl, lapriyè byen, fi sa gon lafwa ekstwòdinè nan li menm, si w mande l lapriyè pou ou, w ap bon wi, epi se konsa w wè sè entèl ede w lapriyè vre bagay, se nòmal, se glwa Bondye, se aksyon Bondye, se zèv Bondye ki pase nan lavi moun sa a e ki rive jwenn ou. Si l pa t kite zèv Bondye mennen l, li pa t ap kapab evre nan lavi pa w, li pa t ap ka ede w lapriyè, li pa t ap ka ede w jwenn gras nan men Bondye. Zanmi oditè ak entènot, lafwa nan Bondye se yon lafwa ekstwòdinè. Se yon lafwa kominotè, se yon lafwa ke nou tout dwe mete ansanm pou nou viv li nan Bondye, jan Bondye vle l la, jan l mande sa. Wi zanmi oditè ak entènot, se pou nou kontinye lapriyè pou nou kapab mete don Bondye ba nou yo o sèvis lòt moun, pou nou pa neglije don sa yo ki nan nou, pou mete yo tout bon nan sèvis Bondye, konsa pou Jezi Pitit Bondye ka toujou jwenn glwa li atravè nou. Se te ribrik sa a nou te pote pou ou maten an. Nou pwale n ap tounen pou yon lòt ribrik. Kenbe la pa lage. Alelouya, alelouya.